Oh, granmoun! Sa k pase ankò? Sa w gon fre w bèl konsa? Enben bon, ou konnen laj rantre anwo w gon jan pou ye. Ou pa ka lage kò a twòp. Non, pa ka lage kò a twòp non. Oh, genlè w pral nan yon fèt. Non, fèt. E kò w ap bay konsa? Ah, m ap ale nan antèman yon granmoun la. Oh, enben w ap pral kriye anpil. Non monchè, moun pa ka gen syèk pou m ap pral kriye pou li, kòman m fè kriye pou li a? On syèk? Wi monchè. Ah, granmoun sa fin manje bannann ey. Anpil, anpil. Men ou oblije al bay dènye omaj la. Fò m al bay love la. La pa gen love ankò. Bon moun nan deja mouri. Li mouri? Ah granmoun, bon moun nan mouri w bay love. Non, m ap bay love la kanmenm. Te gen love nan lanmò? Eh wi. Non, se lè li te vivan pou te bay love la. Enben non m bay love la, m bay, sa vle di depi moun nan mouri gen love toujou wi. Èske w te konn bay love la lè li te vivan? Anpil. Anpil respè. Sa vle di ou pa ipokrit. Non monchè. Depi nan vivan ou ba moun love. Ba moun love. Depi m pa baw love nan vivan m pa bezwen m pap baw love nan lanmò. Sa vle di ou pa nan ipokrizi. Non, non, non. Nan vivan, lanmou. Wi, lanmou. Sa vle di depi yon moun vin fè sa pou ou lè w mouri, w ap kase dan. Ah non.